Eben, ann antre m al ba w zen anndan pito. Ah, ti chita la dèyè, m pa menm vini pou m pran anpil tan. Oh! DS. Ou twò tan zanmi ak Asti, mwen menm m pa ka kenbe kò m souke. M ta mande Chim padon, men manzè twò frekan. Papa Kasti? Sa vle di w a papa Kasti toujou? Mwen menm Kasti ki pral padone Chim. M pa kwè l. Epi sa ki nève m nan, gade gwosè bèl kout cheri w ap bay. Ah non cheri, ou kòmanse dekontwole m atò. Nou pa ka plis ke zanmi tou? Shit! M ta swete sa w di a pa bouch ou di men a tout kè epi ou aplike sa w di a ou chanje. Wi. M retwouve mwen avè w. Wow. Antouka, ou ka fè rèv la tounen reyalite. Serye? Oh. Menm ouvri kou. Rann mwen sèvis lan, sòti. Èske w vle m rann ou yon lòt sèvis? Richka pa mwen nan mwen sou kont ou wi. Cheri, èske w vle m rann ou yon lòt sèvis? Wouch, ou kòmanse enève m atò Richka. Sa e sèl sèvis. Che! Wouch, talè, ok, bon banm met ajenou nan pye w pou al fè w. Ha? Kounya. Richcard, Richcard rete, Richcard nou di w rete, Richcard. Oh! DS. Tout sa tou? Mèsi. Fout pran linèt ou avan w ale mwen. Men, men. Alò, ou fè bagay la pou mwen deja? Anben oke. Mèsi wi. Anben oke cheri, m ap fè sa. Kiyès moun sa a? Oh cheri, ou te dèyè m nan? Kiyès moun sa w te ye? Ok cheri sa a. Ah cheri, se papa Casti ki te voye yon transfè pou mwen. Papa Casti? Wi. Sa vle di w avè papa Casti toujou? Non cheri, mwen pa avèk li, men ou konnen m gen yon timoun pou li. Lavèy fèt pral rive, tou nòmal fò l voye kòb pou mwen cheri. Kòman, e mwen, kisa m vo? Ah cheri, ou pa bezwen vin di kisa w vo. Ou pa bezwen di kisa w vo cheri, m konnen kisa w vo, men ou konnen mwen gen pitit ansanm avè l. Premye fwa m di w pa pran kòb nan men papa Casti. Non cheri, sa s on lòt bagay ou di m la. Afè pou m pa pran lajan nan men papa l la, sa s on lòt bagay. M p ap janm dakò nan sa w ap di m yo a. Pou m di w, ou wè mwen menm, ou konnen depi m te tou doudou m pa m pa pataje avè w. Bonswa demwazèl. Bonswa. Silteplè ou ka fè m kado 25 goud yon kote m prale m te ka peye machin silvouplè. M kwè m ka fè sa wi. M ap fè yon ti tann wi. Dakò, dakò cheri. Kisa? Sa w gen la? Non, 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 m pa ka kwè. Kwè avan m soti, m sètifye m mete kòb la nan bous mwen. Kounye a m wè tout bagay mwen, e pa bay m ta moutre w. Gade, èske w wè? Oh! Pa wè kòb la la. Vòlè sanble pase sou ou. Ah! Sa w ap fè la Kawa kounya? M sot anndan bouch ale m vin ap m Oh, bon kouraj Chita tande. Ah, DS. Sa va pa fè anyen. M pa fè anyen. Sa w ap fè la Kawa? Bon. Depi avan yè w gon bagay pou di m, nou anndan, e chalè ap fè m soti deyò a la. E a pou ale m mete deyò. Non, fò m ale. Men anfèt, m ap vini ansanm avè w. M ap sèlman pran lòt randevou ansanm avè w, paske m gentan fè anpil tan la. A pa fè m sa, Sandra. Ah. An, tande, tande, ban m yon ti kas, ban m yon ti rezime. Tou piti. An konsènan de, konsènan pyès. Se ki? Pyès. Ou wè pyès? Non. W ap mennen m devan pou wè machin? Ki sa? De Richard. An panse de Joe pral pale m wi. Sa Richard ye? Sa Richard ye? Joe a m potko konnen. Non. De. Ah, mwen m Joe pa mwen. Konnen nenpòt bagay m pa ka kache w. Ok, ou konnen tou ou pa ka kache m e m ap di w sekrè a. Ah, m konnen. M konnen bon nan sa. Ou konnen m bon nan sa? Sa Richard ye? Richard. Sou bon sa te vle. Mwen menm, ou di m fè yon bagay? M pa oblije di w li di m. Men m konnen li fè m bagay. Men l pa di w sa l te fè m nan tou? Non, sa l te fè w la gen dwa yon bagay pasajè. Se vre. Men pa m nan dire. Non, ou pa dwe twò dire non, fèt ou ka ba l yon chans. Kòm ou te sèl la ou ka li pa li merite l non men. Antouka, sa tou pa sa. Ey, non, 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 pa konn kote m branche. E sa ki nève m nan, gade gwosè bèl kout cheri w ap bay. Ah non cheri, ou kòmanse dekontwole m atò. Cheri se yon mo kouran li ye. Ou pa konnen cheri sa pou mwen pou li ye? Non cheri, mwen ka di l cheri, cheri se yon mo kouran li ye. Ou pa ka fache poutèt mwen di l cheri. Men chak fwa lòt tounen cheri a, li blese m. Cheri ou pa bezwen fache, paske dayè lè w sot deyò ou pa konn di moun cheri, men tou nòmal m ka di l cheri, sa se pa anyen li ye non. Ou pa ka konpare w ansanm avè m. Cheri mwen pap janm dakò ansanm avè w. M pap dakò non paske cheri a son mo kouran li ye. Se pa menm bagay la. Non m pap dakò non cheri m pap dakò. Non mwen pap dakò. Ou konn entansyon an? Non antè nou twò wo sèt fwa si. E nan sa te li pou m bò cheri. Sa w di m la? Pa gen anyen k ap pase anndan lakay mwen. Talè. Pou m pa konnen. Ou met kamera la ban mwen. Sa pa si m pa kache kèk kamera anndan. Chache, chache. Oh non. M ap konnen l kòkòt. Non sa enpòtan. Oh, m pa t gen moun la, m pa eksite moun. Kite m ale tounen ti fi. M pa fin poze la jodi a. Oh, m te fini, m sot travay, m pase la. Fò m al repoze m. Paske demen se menm travay. Talè, m tande moun nan lòl la. Poko sòti non? Oh oh. Vas-y, m ap vini. Ou mèt rete, m ap vini. Antouka, mwen di w, se pa fòt misye. E pa fòt li. M ka toujou konnen, ou konnen fanm toujou konnen. Li gen dwa te fè yon erè, li gen dwa jis padone. Men, gon bagay tou fò pa bliye. Moun nan gen dwa fè yon erè. M pa di w pou w kouri padone l, paske w konnen gason, si w kouri ba l yon padon touswit, l a pral fè menm erè la ankò. Men, kòmsi amelyore bagay yo, amelyore bagay yo. Jis ba l yon padon. E pou w ka wè sa l ap pran, men afè Joe a, mezanmi yon Joe, paske m ap pale w de Richard, ou foure yon Joe ladan l. Joe a pa anyen ok, kòm ou mande. Joe a pa anyen? Non, ann pale de Richard, ann met sou dosye Richard la. Non, w ap banm Joe ankò. Wè si w bezwen rès pa Richard yo Joe ankò. Talè, non, kòm ou di m padone Richard, m padone l wi. Pa mande reflechi. M konnen l mande reflechi. Se vre. Men fò w panse pou sa. M pa bliye Joe. Ann ale, ann ale, ann ale! Ann ale, ann ale, Sandra, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Pou lòt lè. Se sa pou lòt lè. Pase sou mwen, m pa kontre a moun konsa. On sèl jenòm te kwaze nan lari a, ki te rele m t ap fè sèks, m ap fè sa, m te kwaze l, m t ap frape avè l. Talè, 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 talè. Soto, li bay zam. Talè. Li pran zam, li montre m zam li. Oh, oh. Wi, Bondye, wi. Nou pa bezwen enkyete w. Wi. Jezi. Men talè. Ou kwè kote m ta frape a manzè a ta pran kòb la sou mwen? Non. M pa ta kwè. Fò w pridan pase lari a pa bon, gen yo ki p vòlè nan lari a, menm mwen menm tou m te konsa tou. Kisa ta pa di men vo vo m pou sou slap la non. Yo gentan bon sou mwen deja wi. Tanpere w, tanpere w bèz, tanpere w. Tanpere m? Tanpere w, tanpere w. Tanpere m? Pa menm moun nan ankò, m chanje. Ah bon, ou pral di m sa? Mwen mèt Jezi ka viv. Sèlman, pa ranse a non Bondye nan fò non. Ou tande sa m di w la? yo a wi. Moun yo rele awoyo a bezwen manje pou m manje. Ap vin bay. Al byen pase sou li la. Non, m pap janm dakò. Dayè, si m soti deyò yon moun di m bonswa, m di moun nan cheri. Men, si m ap pale avèk papa miss mwen, si m di l cheri, m pa wè sa s on pwoblèm. Li s on pwoblèm pou mwen. Mwen menm li pa pwoblèm pou mwen cheri. An li pa pwoblèm pou ou? Non. Ok dakò, si l pa fin pa la, m pral pran pa pran. Ah cheri! Ah cheri! Ah cheri, ou konnen, ou konn bagay yo cheri. Sa m konnen? Ah cheri, sa w te gentan, ah kisa m te gentan gen la cheri? Men si m pa di w, m pa pataje madanm mwen avèk ou. Ah cheri! Cheri a s on bon kouran li ye wi. Men si m ap di w moun cheri m pa wè sa s on pwoblèm li ye cheri. Se pa menm bagay la. Anben ok cheri nou pap fè sa ankò. Ann al chita. M swete sa. Ok cheri. A pa de sa, kouman kouman w te ye? Ok cheri mwen trè byen. E ou menm? Bon, alò mwen ta pral fè ti rimèd pou sa ankò wi paske madanm mwen te fatige. Ah cheri mwen byen. Lontan m te konn ap pran dwèt mwen, fwote dwèt nan pòch moun, rale zam sou moun, friz moun pran lajan, men kounya m pa konsa ankò. Lavi m chanje. Wi, lavi w chanje vre wi. M ta swete sa w di a pa bouch ou di men a tout kè epi ou aplike sa w di a, ou chanje. Wi. Se paske m gen bezwen an ki fè m ka adrese w pou m mande w li, men m pa nan menm balans lan ankò. Enben cheri wa eskize m, wè m te gen volonte a m te ka ba w l vre, wè yo pran tout, yo pran tout ti lajan m te genyen an. Yo pran tout, m te ka ede w vre cheri. Dezole m te ka ede w vre, ou wè yo gentan pran sou mwen, yo gentan pran sou mwen. Wè antouka la m ap fè vit pou m ale pou yo pa vin pran sou mwen yon dezyèm fwa ankò. E kounya e mwen menm yo ka pran. Oh! Pa gen pwoblèm non. Bay mwen. Pa kòmsi, chak fwa. Bezwen manje, manje, pa ka jwenn manje. Awoyo li ye, kochon kwit wi, kochon kwit. Pa gen kaka menm, e brase m ap brase nan lari a la, shit. Shit! Eben, ann antre m al ba w zen anndan pito. Ah, ti chita la dèyè, m pa menm vini pou m fè anpil tan. O! DS. Li twòp tan zanmi ak Asti, mwen menm m pa ka kenbe moun sou kè. M ta mande Chim padon men manzè twò frekan. Papa Casti? Sa vle di w a papa Casti toujou? Mwen menm Casti ki pral padone Chim? Oh non. M pa kwè mwen menm. Epi sa ki nève m nan, gade gwosè bèl kout cheri w ap bay. Ah non cheri, ou kòmanse dekontwole m atò. Nou pa ka plis ke zanmi tou? Shit! M ta swete sa w di a pa bouch ou di men a tout kè epi ou aplike sa w di a ou chanje. Wi. M retwouve mwen avè w. Wow! Bouch nan bouch k ap bèl. Antouka, ou ka fè rèv la tounen reyalite. Serye? Oh.